Bonjour, bonsoir mes amours. Kòman nou ye? Se Dalida ki retounen avèk yon videyo ki vrèman enteresan pou nou. Jodi a videyo a pap long, men se yon videyo ki trè enfòmativ. Nou kapab gade, nou wè mwen genyen 2 resipyan. Nan youn mwen genyen urin, ok, urin, epi la mwen genyen sel de cuisine. Gwo sèl la, men ni, sel de cuisine. Avèk 2 resipyan sa yo, nou kapab mande nou kisa m pral fè avè l. Ok, se sou demand kèlke fanatik, mwen te vle presize pou nou an detay kòman nou kapab fè tès de gwosès lakay nou avèk sa nou genyen. Gen plizyè, ok. Gen ou kapab fè avèk sik, gen sèl la, gen odjavèl, bon, plizyè lòt bagay ankò. Ok, men jodi a mwen vini avèk sa n ap fè avèk sèl lan, ok. Men, yon ti presizyon, medam, pou ou fè tès sa, premyèman, fò ke ou te deja ale nan relasyon nan moman ovilasyon ou, e w ap gen pou fè tès sa omwen 2 semèn aprè relasyon sa. Ok, ou pa ka fè l pi bonè ke sa. W ap fè l 2 semèn aprè. Aprè ke ou te ale nan relasyon nan moman ovilasyon an. Epi kòman nou pral fè sa? Se sèl lan nou genyen an, n ap jis pran l, n ap melanje l avèk urin lan, ok? N ap vide gwo sèl nou an avèk nan urin lan. Lè w fin vide l, ou itilize yon trik an plastik, ok? Sa se yon fouchèt plastik li ye. Paske lòt bagay yo kapab kontamine li, enfekte tès lan, li kapab ba w yon rezilta fose. Avèk sa, ou kapab jis fè yon ti brase li, dakò? Epi lè ou fin brase l, ou kite l. Apre sa, ou verifye nan yon peryòd ki omwen 25 minit pou w gade èske sèl sa li fonn oubyen li prèske fin fonn. Si li fonn, sè ke ou ansent, tès la pozitif, ok? Men si sèl lan pa fonn, sè ke rezilta a pa verifye, tès la negatif. Sè ke ou pa ansent. Bon, petèt ke li kapab twò, kòman m ka di sa? Li ka twò bonè pou dekouvri si gwosès lan la, men sa se yon bagay ki vrèman verifye li ye. Aprè ou fin fè tès sa, ou gen dwa menm achte yon tès gwosès si ou vle, si ou vle vrèman verifye ke sa tès la ba ou an se sa. Anfèt, nou kite sèl nou an poze. N ap retounen nan 25 minit pou nou wè kòman sa ye. M ap raple nou sa se urin mwen ki ansent, ok? Mwen ansent, tès sa sipoze verifye. Epi n ap wè ansanm kòman sa ye. À tout à l'heure. Mwen retounen guys, apre anviwon 20 minit, ok? Jan m te di nou an, jan nou kapab remake, sèl la sanse fonn nèt, ok? Jis gen yon ti kras kras ki rete anba a. Ban m montre nou li. Wè? Yon ti kras ki rete anba. M pa ka rete pou plis tan. Paske m prese, m gen autre chose à faire. E sa k fè se sèlman 20 minit mwen fè. Yon ti kras sèl ki rete anba. Ok? Sa vle di nou wè ke sa pwouve tès la pozitif. Gon lòt bagay ankò ki trè enpòtan. Bwè anpil dlo kapab fè ke tès lan pa ba ou rezilta l sipoze ba ou a. Depi ou te gentan bwè anpil dlo, se sa k fè li mye pou se premye irin matinal la pou pran pou fè tès sa, ok? Lè w fèk leve, premye irin nan, premye irin w ap jete an, se li menm pou pran pou fè tès la. Se li menm k ap plis verifye. Mwen espere ke nou te renmen videyo sa, e mwen espere ke YouTube bay aksè a kòmantè yo tou, paske m ta byen renmen tande feedback nou, ok? À la prochaine. pou yon lòt videyo. Ou kapab toujou sigjere m videyo si ou pa ka jwenn mwen an kòmantè sou YouTube. Ou mèt ekri m sou kont Instagram mwen ki se Bodaly 08. Ok, l ap anba ekran la, n ap wè l, Bodaly 08, nou mèt ekri m sou li. A la pwochèn pou yon lòt videyo. M espere ke videyo sa te fè nou plezi. Bye bye!